Ah, m pa janm wè w. Oh, tann dat m pa janm wè w, m pase bò lakay w, m pa janm wè w. Sa pase menm? Ki mwen m pral fè avè w? Sa mwen ye la, anba m t ap desann. Lòt kote m al dòmi. Ah, m pral fè ti mache la. Mwen menm, m pa fè lakay la, m oblije al mache. Bon, ki kote w soti? M pral dòmi jis sove sou kay. Kounya kilè n ap wè ankò? M ale, m pa tèlman rete non, konnen. M pral fè ti mache la pou m tounen pou l pa gentan leve. E sa ye. Dakò cheri. Anben oke, se sa n ap ale. Anben oke cheri. Ya. Oh, ti bebe. Oh, m ap pale avè bebe a, l pa okipe m. Sa k pase menm? Bonswa, m di w cheri, bonswa. Oh, m ap pale avè w, w ap fè estanda konsa, w ap jere estil konsa. Sa k pase menm? Ou pa sou pale a? Hein? Men zafè w tou. Eskize m, m ap pran apèl la. Yo, mafya, sa k pase menm? Ah, depi talè a, menn, ou fè m ap plede mache a pye la, menn. M sou pot machin nan mwen, menn. Ou ale ou pran machin nan, ou kenbe nan men w, menn. Sa k pase menm? Yo, degaje w, menn. Men kote m kanpe bò baryè wouj la, menn. Degaje w, menn. Pot machin nan mwen la, papa. Degaje w, fè rapid pot machin nan mwen. Lè fini, gen kòb devan, menn. Pa kite lòt moun moute devan, menn, pou yo pa pran kòb mwen, papa. Se sa m di w lan. M ap tann ou kounya. Ok. Oh, sa k pase? Oh, sa vle di si ou tande machin nan, ou gentan ap jere estanda? Oh, non, chouchou, oh. Hein, sa k pase? Jis avanse pi premye, wi. Hein, kòman? M pa di sa, men talè a m t ap pale avè w, t ap fè ti stil bagay sa yo. Hein. Pa menm gen gaz non men nèg a fè m vin la pou granmesi men. Sa e chofè a jere? Chofè machin nan m te rele w pou l vin pote l ban mwen an ye. Wi. Yo, ann ale, an wout. Kakakabonm!